Kansè se lè w gen ekip selil ki pa t la e k ap devlope nan yon pati nan kò w e ki ka anvayi plizyè lòt zòn. Jodi a, nou pa pral pale de kansè an jeneral. Nou pral pale de yon kansè ki byen espesifik ke w ap jwenn kay fanm sèlman, ki se kansè kòl matris. Kansè kòl matris la, ou jwenn li nan pati ki pi ba nan matris la, ki an rapò avèk bouboun fi a. Selon OMS, Òganizasyon Mondyal Sante, gen 266 mil fanm ki mouri chak ane de maladi sa. Nan 266 mil fanm ki mouri chak ane de maladi sa, gen 90 pousan nan yo ki sòti nan peyi ki pòv yo. Siy ak sentòm kansè kòl matris lan pral depann de ki stad ou rive nan maladi an. Nan yon stad kote maladi an poko fin devlope, ou gen dwa pa santi anyen. Men alalong, ou gen dwa gen san k ap koule nan bouboun ou san ke se pa règ ou ke w genyen. Men tou, ou kapab gen règ ou ki koule pi plis e ki dire pi lontan ke jan l konn vini yo. Ou kapab genyen tou ti doulè anba vant ou lè w ap fè bagay. Ou kapab genyen tou de pèt nan kilòt ou ki gen dwa gen move lodè oubyen tou ki gen dwa gen nenpòt ki koulè. Pou fanm ki fin rete yo, yo gen dwa genyen tou san k ap koule nan bouboun yo toujou. Nan yon stad ki pi avanse, sètadi ke lè kansè lan kòmanse anvayi ògàn ki nan vwazinaj kòl matris lan, ou kapab vin gen de seri de siy ki pa gen yon rapò dirèk avèk kòl matris lan. Pa egzanp, yon ti konstipasyon oubyen ti enfeksyon nan pipi, ou gen dwa vin kòmanse pèdi apeti ki ka vin fè w pèdi pwa alalong. Gen anpil bagay ki ka lakòz on fanm vin devlope kansè kòl matris lan. Premyèman, ou gen yon viris ke w ka trape nan fè bagay, ki rele papillomavirus imen an. Men tou, tout fanm ki kòmanse fè bagay bonè, oubyen k ap fè bagay avèk plizyè moun, oubyen k ap fè bagay avèk on moun k ap fè bagay ak plizyè moun, oubyen tou fanm k ap fè bagay san kapòt. Men ou genyen tou fanm ki fè pitit bonè oubyen ki fè pitit anpil, fanm ki gen enfeksyon sida oubyen èpès gen anpil risk pou yo devlope kansè kòl matris lan. Meyè fason pou fè depistaj ak dyagnostik kansè kòl matris la, se fè yon pap tès. Kisa pap tès la ye? Se lè medsen an deside pran kèlke selil nan kòl matris ou, li voye l nan yon laboratwa espesyalize. Pap tès la pèmèt nou fè depistaj e dyagnostik maladi a e li pèmèt medsen yo fè swivi a. Rezilta a kòman li ye? Li ka nòmal, sa vle di ou pa gen maladi a. Li ka anòmal. Lè anòmal la gen 2 ka. Maladi a ka fenk kòmanse, ok, lè sa a medsen an pi fasil pou l trete w. Dezyèm ka a, maladi a ka nan yon stad ki pi avanse. Medsen an ap deside fè egzamen de swivi pou ou e trete w. Tretman an depann de stad maladi a. Kansè kòl matris touye on pakèt fanm chak ane nan peyi pòv yo. Men si nou rete veyatif a tout ti siy, tout ti sentom ki kapab prezante lakay nou, epi nou pran angajman pou nou fè yon pap tès regilyèman, sa deja ban nou anpil chans pou nou kwape maladi a. Li konseye pou tout fanm ki konn fè bagay e ki gen plis ke 18 an fè yon pap tès chak 3 zan. Nan objektif pou lite kont kansè kòl matris, Unité de Soins de Santé André Taylor, USAT, ap envite tout jenn fanm ki gen 18 an ou plis e ki abitye fè bagay, vin patisipe nan yon kokennchenn kanpay depistaj kansè kòl matris l ap fè apati mwa septanm 2018. Pou 1500 goud, w ap gen dwa a yon konsiltasyon jeneral plis yon pap tès avèk swivi medikal. Ansanm, ann lite kont kansè kòl matris!